Kilè yon fi ka enfidèl ak mari l? Nan videyo avan an, nou te wè biblikman Jezi te pèmèt yon gason kite ak madanm li pou yon sèl rezon, pou yon sèl e inik rezon an ki se enfidelite. Sa vle di, sèl si fi a enfidèl avèk mari li, gason an te ka kite fi sa. Li ka ba l yon lèt divòs si sèlman madanm lan enfidèl avè l. E si mari a kite fi sa, li pa ka tounen madanm yon lòt nèg, selon pawòl Jezi, sinon l ap fè adiltè ak lòt nèg la, daprè Matye 5 vèsè 32 a. Kounye a, ann nou wè kijan yon fi ka enfidèl a mari li, biblikman palan. Ou sou chanèl Oser Tout Dire, kote verite pale pou klere chimen lòt yo. Nan tèt anpil moun, lè Jezi pale de enfidelite nan Matye 5 vèsè 32 a, pou yo menm se lè fi a kouche avèk yon lòt nèg sou mari li sèlman, se lè sa ke li enfidèl. Men an reyalite ki pa fòseman vrè, paske nan ka enfidelite kote yon madanm marye al kouche ak yon lòt nèg, Bib trete ka sa deja. Li te gentan di sa k gen pou rive fi an. Lalwa te di sa pou yo fè deja nan ka kote yo kenbe fi a la men dan le sak. Depi gen fragran deli, depi gen je ki wè menm madanm marye a komèt adiltè ak de je yo, lalwa di se pou yo touye ni fi a, ni gason an yo jwenn k ap kouche ansanm lan. Nan Levitik 20, vèsè 10, nou ka jwenn egzanp lan ki di, si yon nonm komèt adiltè avèk yon fanm marye, si li komèt adiltè avèk yon fanm pwochen, tou de dwe mouri, ni fanm lan, ni nèg yo jwenn k ap poze aksyon enfidelite sa a, ki se adiltè. Donk, se pa pou sa ke Moyiz te di nan Detewonòm 24, vèsè 1 a 4 la, pou gason an ekri lèt divòs lan, se pa pou ka sa, non. Donk, se klè tou ke Jezi p ap pale de ka sa la tou. Ann pran nan ka enfidelite soupsone a. Lè ke yon nèg te gen soupson, lè ke yon nèg te sispèk madanm li ap twonpe l ak yon lòt nèg, men li pa gen prèv solid nan men li, lalwa te gentan di kisa pou li fè nan ka sa. Ann gade nan Nonb 5, vèsè 11 a 31. Nan vèsè 11 lan, yo di Dye pale a Moyiz. Vèsè 12 lan di, si yon fanm, li di Moyiz, si yon fanm detounen li de mari li, e li vin enfidèl avèk mari li, vèsè 13, si gon lòt nèg ki nan zafè ak madanm lan, e bagay la rete kache, mari a pa konn bagay la, si madanm lan kouche an sekrè ak yon lòt, vre, san pa gen temwen ki leve kont li, ki pale kont li, donk, san yo pa t kenbe l la men dan le sak, vèsè 14 la pral eksplike l di, si mari a kòmanse ap fè jalouzi e kòmanse gen soupson sou madanm li ki avèk yon lòt nèg sou li, oubyen si l ap fè jalouzi, li gen soupson, sa vle di li sispèk madanm lan ap twonpe li, pandan ke madanm lan p ap twonpe li vre, men sa lalwa te mande mesye a fè. Se pa t touye li te mande touye madanm lan, ni ba li yon lèt divòs nan ka sa, non. Men li te di nan vèsè 15 lan, l ap mennen, nèg la ap mennen fanm lan bay sakrifikatè, sakrifikatè yo ak yon ofrann. Fòk ofrann lan pa gen lansan. E vèsè 16 la pral di, sakrifikatè a ap fè fanm lan kanpe devan Letènèl. Vèsè 17 lan, sakrifikatè a pran dlo sent nan veso an tè, l ap pran ti pousyè tè nan tabènak la, l ap mete l nan veso a. E nou ka li rès vèsè yo nou menm jiska 31, men m ap rezime li pou nou. Sa k pral fèt nan rès vèsè yo, y ap gen pou fè pou fè fi sa bwè yon dlo modi, amè, si fanm lan te antò tout bon, vant li ap vin gwo, pye li ap vin fen, e l ap gen gwo doulè vant, e li p ap ka fè pitit nan vi l ankò. Men si li inosant, l ap ka fè pitit, e sa yo p ap janm rive l, sa n sot di la. Donk, la ankò, nou ka wè klèman ke nan ka enfidelite sa, Labib te gentan trete l, li te gentan di, men kòman pou yo aji, men kisa pou yo fè. E sa ta vle di sèlman, enfidelite ke Jezi ap pale la, li ka yon mank de soumisyon a son mari. Fanm lan ka pa soumèt ak mari li. Paske nan angajman maryaj la, fi a dwe soumèt ak mari li, biblikman palan.